pwogram biden nan. Atansyon, atansyon! Ou menm ki genyen timoun ki genyen opòtinite pou vwayaje nan pwogram Biden sa a, timoun ki genyen mwens ke 18 an, mesaj sa a se pou ou. Se sa k fè, ou sipoze pran tan w e pran san w pou w tande kisa nou pwal di la a. Atansyon! Konprann sa, oparavan yon timoun te kapab fè tout pwosesis la separamman de paran li. Men, kounye a, gen yon nouvèl aktyalizasyon ki fèt nan objektif pou yon timoun ki genyen mwens ke 18 an, obligatwaman anba paran li oubyen yon gadyen legal. Nou tande? Yon timoun ki genyen mwens ke 18 an, pou li ale, pou li vwayaje nan pwogram sa a, nan ki se pwogram Biden nan, li obligatwaman dwe aplike anba paran li oubyen yon gadyen legal. Nan ka sa a, kisa w dwe fè? Si w apwouve avan pitit ou, rete tann li avan w soumèt sètifikasyon an ba w CBP. Si w apwouve anvan timoun nan, rete tann timoun nan. Rete tann apwobasyon timoun nan avan ou soumèt sètifikasyon bay CBP. E anplis, si genyen erè nan paspò timoun nan, rete tann li koreksyon an avan ou soumèt li. Si genyen erè nan paspò timoun nan, n ap tande m? Rete tann koreksyon an avan ou soumèt li. Twazyèmman, si w ap aplike pou yon timoun, rasire w ke aplike pou paran oubyen gadyen legal la tou. Paske, pou vwayaje, yo bezwen yon moun ki aplike nan menm aplikasyon an epi ki pou akonpanye timoun sa a pou yo kapab vwayaje ansanm, se sa k fè se nouvo update sa a ki fèt nan aplikasyon an. Katriyèmman, si timoun nan pou kont li, li p ap jwenn otorizasyon vwayaj la. Nou tande? Katriyèmman, si timoun nan se pou kont li, li p ap jwenn otorizasyon vwayaj la, li p ap ka vwayaje. Timoun nan p ap ka vwayaje pou kont li. Moun l ap vwayaje avè l la, li sipoze se yon moun ki aplike nan vwayaj la tou. Sa vle di, pou l gentan gen yon apwobasyon legal pou yo rekonèt ke timoun sa, se avèk moun sa l ap vwayaje depi avan sa. Epi si moun nan ki ap vwayaje ak timoun nan, si yo ta apwouve l avan timoun nan, li sipoze rete tann timoun nan. E sitou, yo ta apwouve timoun nan avan, e li menm, avan li soumèt dosye pa l la, li sipoze tann yo apwouve pa l la avan tou. Ok. Senkyèmman, konsiste yon avoka pou gadyen legal la. Kidonk, ou kapab pran yon avoka pou gadyen legal la. Se sa k fè m toujou di nou, abòne ansanm avèk chanèl la kounya la. Epi pa bliye aktive klòch notifikasyon an. Si ou bezwen konnen yon enfòmasyon, ou kapab ekri nou anba yon kòmantè epi nou menm nou kapab tcheke de sa ke ou bezwen konnen an, nou menm nou kapab fè w konnen. E non plis tou, pataje enfòmasyon sa a bay yon moun, bay yon fanmi w, yon zanmi w kèlkonk. Epi, li menm l ap deja konnen ki jan de preparasyon li sipoze fèt. Pa bliye, mwen toujou la pou m lage ti videyo kout sa yo pou nou a chak fwa ke jan de enfòmasyon sa yo tonbe. Mèsi.